Nou konnen nan dènye jou sa yo, anpil imigran ayisyen te rive rantre nan peyi Etazini. Jodi an videyo sa a, e nou kwè ke l konsène tout ayisyen, kèlkeswa kote ou ye, branch ou ye nan mond lan. E sitou ayisyen sa yo ki an Ayiti. Nou tout nou konsène. E Donald Trump, ankò yn fwa, e li fè yon gwo deklarasyon konsènan imigran ayisyen sa yo. Nou di yon lòt fwa ankò li fè deklarasyon sa a, se paske li te fè yon deklarasyon deja ki te choke prèske tout mond lan, pou n pa di tout ayisyen te leve kanpe pou di non. E nou konnen anpil imigran ayisyen travèse divès nan fwontyè sa yo e ke Meksik pataje ak Etazini pou yo te rantre nan peyi Etazini. Tou dènyeman yo, te gen anviwon 14 a 15 mil migran ki te anba pon Texas lan. E sa te fè anpil eko e atravè tout mond lan. Donald Trump pa t janm pale. Li pa t janm entèveni sou kesyon imigran sa yo k ap rantre e menm sou kesyon depòtasyon k ap fèt. Ebyen, finalman, li oblije entèveni. Ou pral tande, ou pral sezi tande yon deklarasyon ke Donald Trump fè ankò. E n ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit. Nou retounen touswit apre poz lan. Gade, ann nou gade byen pou n wè kòman lòt nasyon ap lonje dwèt sou nou. Kòman Donald Trump ap fè de deklarasyon piman bouk sou nou. E anpil nasyon jounen jodi ap kouri pou nou. Yo minimize nou, yo maltrete nou. Yo fè n travay, yo pa peye nou jan ke nou te dwe touche. Yo fè nou tout kalite abi. E yo trete nou mal. Pandan ke nou te endepandan, sa fè yon bon bout tan, nou pa ta dwe la a jounen jodi a. E se yonn nan rezon ki fè nou pa konprann sa k ap pase jounen jodi a. Èske Ayisyen, aprè tout desepsyon sa yo, aprè tout sa ke n ap andire, èske lidè ayisyen yo oubyen chak grenn Ayisyen, se pa lidè sèlman, p ap revòlte ak konsyans yo pou yo chanje lakay? Donald Trump rive fè yon deklarasyon aprè ke l te fin fè yon gwo deklarasyon deja nan ane ki te pase a, kote ke l te deklare Ayiti se yon peyi tou de mèd, se yon peyi latrin. Donk, se te yon bagay ki te frase anpil Ayisyen aletranje kòm Ayiti, te gen gwo manifestasyon ki te fèt e sou deklarasyon sa a ke Donald Trump li menm li te fè sou peyi Dayiti. Donk, aprè deklarasyon sa a, finalman, li rive fè yon lòt deklarasyon ankò, malgre te gen anpil migran ki t ap rantre depi kòmansman manda Biden nan, li pa t janm rive fè yon deklarasyon konsa sou Ayiti. Finalman, Donald Trump rive deklare ke Ayiti se yon peyi ki gen anpil, anpil sida ladan l. E pou ki rezon yo kite tout imigran ayisyen sa yo ap travèse fwontyè ke Etazini pataje ak Meksik yo pou rantre nan peyi Etazini? Èske yo pa rete kwè ke anpil, anpil nan imigran sa yo ke yo lèse rantre nan peyi Etazini an, e si yo pa rete kwè ke imigran sa yo, yo genyen sida la, yo genyen sida tou? Si se pa sida ke yo vin pote nan peyi Etazini. Sitiyasyon an li parèt lèd anpil, e deklarasyon sa yo se deklarasyon ki pwouve w kiyès mesye sa ye, paske trè souvan se jan deklarasyon sa yo, se jan de deklarasyon sa yo ke li fè, e sitou konsènan Ayiti. Mezanmi, chak grenn Ayisyen, pou n pa di lidè yo, e moun k ap dirije, moun k ap goumen pou pouvwa yo ann Ayiti, m panse nou se moun. M panse nou se moun. E chak grenn Ayisyen, moun ki renmen pran ti drapo Ayiti chak 18 me ap flote, k ap di, mwen se Ayisyen, m fyè de Ayisyen, epi yo pa ka viv avèk frè yo aletranje. Kote frè yo ye a, yo pa ka viv avèk li, menm lè yo te kòmanse viv, aprè y ap chache tout, y ap chache tout estrateji pou yo kapab gen pwoblèm avèk li, jis pou yo kapab divize avèk li. Nou pa ka ini. An reyalite, nou gen pwoblèm sa anpil. Nou pa janm, anpil fwa, nou pa janm rekonèt sa yon moun fè pou nou. Nou toujou tou prè pou nou denigre moun, nou toujou tou prè pou nou anviye, pou nou jalou de sa yon moun posede ke nou pako posede l oubyen nou pa genyen l tou. Donk, se yonn nan bagay ki mete nou nan eta sa. Lakay nou an Ayiti, se sa k ap, gen anpil fwa yo di se lidè yo, leta k pa fè travay li, wi, leta konsène. Men nou tout an jeneral, soti depi andeyò rive jis nan vil lan, soti depi nan timoun piti rive jis nan granmoun a baton, m panse nou tout konsène. Se nou tout ki pou kontribye pou nou chanje lakay. E mantalite, se lè m kite peyi a m ap vin dis m ap vin dat lan. E m panse fòk li chanje tou paske nou pran twòp imilyasyon. M pa konnen si gen moun k ap fache ak sa m di an. Donk mwen menm mwen wè menm jan tout peyi avanse, tout moun, lidè yo, tout popilasyon an te met ansanm pou yo te fè peyi yo avanse jiskaske nou menm nou santi se meyè kote pou nou te kapab al viv. M panse tou, si nou kolabore, nou kapab finalman ranje lakay e konsa n ap sispann fè lòt nasyon ri nou e pase nou nan betiz oubyen fè n travay nou pa peye, imilye nou e choute nou ak pye. Paske sitiyasyon sa yo, yo pa bèl ditou. E peyi Meksik, aktyèlman la, gen anpil rimè k ap kouri, anpil gwo jounal montre ke depòtasyon ke y ap fè, yo fè konnen ke se depòtasyon volontè, se moun yo ki vle ale. E se pa sa ditou, gen anpil nan moun yo, se vre ki ka gen volonte pou yo retounen nan peyi Dayiti, men se pa tout moun, se yon depòtasyon ke y ap fè, men yo vle fè konnen ke se yon depòtasyon volontè. Men anpil moun kapab pran nan kou sa a. Li vrèman enpòtan ou menm ki nan peyi Meksik, fòk ou fè anpil pridans. E nou toujou di sa, nou toujou di sa, e fòk ou fè anpil pridans nan peyi sa a, paske peyi an li pa prè, li pa gen kapasite vrèman pou l resevwa tout moun sa yo. Anpil moun di m prale, m pral rete nan peyi Meksik, m pral pase tan m la an atandan ke tonton Sam li ouvri fwontyè lan. Men pa bliye ke li pa fasil ditou e pou Meksik li menm li pa gen posiblite vrèman e pou li resevwa kantite moun sa yo ki lakay li deja, ki gen pou rive sou li, epi ki ap demare jiska dat. Mezanmi, fòk nou fè anpil, anpil, anpil refleksyon avan menm nou pran desizyon sa yo, sitou ou menm ki pa t ko demare. M panse ke li vrèman enpòtan pou analize bagay yo, paske ou pa janm konnen kisa Meksik li menm li kapab finalman fè. Ou menm tou ki nan peyi Meksik, se vrèman enpòtan si w ka met may pou fè dokiman ou, se avoka ou ka pran, se fason ou ka fè l lan pli vit ke posib fè li. E paske mwen menm m pa fin renmen lè n ap deside retounen an, paske nou fin pase anpil, anpil, anpil mizè epi depanse anpil lajan. Si n retounen lakay, nenpòt kòman, lè n rive n ap reflechi anpil e nou ka menm di nou regrèt ke nou te retounen paske lakay se pa bon l bon, se plis pwoblèm toujou. Donk, m ka konprann, se pa mwen k ap andire sa n ap andire yo, men anpil, anpil pasyans, reflechi.